Nou deside pale de Bitcoin jodi a nan videyo sa. Bonjou, bonswa tout moun. Bitcoin se yon kriptomonè, se yon monè dijital e pri li jounen jodi a n ap pale an, ki se 13 avril lan, li te depase 62 000 dola. 62 000 dola! Sa se pa jwèt. Bitcoin se yon monè ou kapab achte l e ou kapab vann li tou. E n reyalize pri sa tèlman elve e pa anpil tan sa te pran pou l rive atenn pri sa. Donk, nou espere ke ou gade videyo sa pou kapab konnen konbyen l te vann e kilè l te kreye. Men jan w ap gade nan ekran an, Bitcoin te kreye an 2009. E pri li, ou mèt tape sou Google, w ap kapab jwenn egzakteman pri Bitcoin an 2009, li te egal avèk yon santim. Yon santim an dola ameriken. Donk, la de 2009 a 2021, la nou gentan ka wè ki valè Bitcoin nan li menm li vin pran nan yon ti kras tan. Èske nou reyalize ke Bitcoin, nou te dwe konnen l deja, ou dimwens, èske n pa t dwe konnen l? Si nou te dwe konnen l deja, m espere ke nou di sa nan espas kòmantè. Bitcoin se yon kriptomonè, yon kriptomonè se yon monè dijital, desantralize, yon monè kote ke ou kapab ou menm se bank tèt ou, ou menm ou kapab transfere l san w pa bezwen yon bank santral, yon èd bank santral ki pral chaje w yon montan e pa rapò avèk kantite ke w ap voye an. Donk, nou reyalize ke pami tout kriptomonè ki egziste yo, aprè Bitcoin te fin kreye an 2009, gen divès lòt kriptomonè ki te pran nesans, ki te vin kreye aprè Bitcoin. La a gen dè santèn kriptomonè ki egziste, e pou nou pa di dè milye. Donk, men yo la pou negosye, e kote ke moun kapab achte yo, e konsève yo, revann yo sou mache kripto yo. E nou reyalize tou, se meyè mache oubyen mache ki ta plis rantab de nos jours, e n ap pale la. E nan jou ke n ap pale yo, se mache ki ta plis rantab, mache ke ou ka fè plis pwofi e nan moman ke n ap pale a. Bitcoin an 2009, kòm nou kapab gade an 2009, li te vo yon sèl santim. E 2010, li pase a 34 santim. E 2011, li pase a 3 dola 14. E 2012, 12 dola. E 2013, 1000 dola. 2014, li te vin pase, li te vin desann a 300 dola. 2015, 450 dola. E 2016, 1000 dola ankò. Ok. 2017, li te pase a 20 000 dola. Jodi an, ki se 2021, li vin rive 62 000 dola. Ok, la nou kapab wè kòman evolisyon an ye. La, e Bitcoin li te fè yon ti desann, e soti de 1000, li desann nan 300, e an 2014. Aprè sa, Bitcoin nan li menm, li tou pedale nèt ale. Jodi an, kòm nou di w, kòm ou wè l tou, ou menm ou kapab toujou fè, ou kapab toujou verifye, w ap jwenn pri a li egal, li petèt apeprè egal, paske se yon kriptomonè ki volatil, ki li monte, li desann. E yonn nan bagay nou toujou di, depi gen monte, gen desann, e genyen bwase tou. Ou menm k ap chache konnen e k ap chache yon opòtinite, se pa yon bagay ke m vin pote ba ou jis pou m kapab pwofite yon avantaj, okenn avantaj ke nou vle pwofite apwopo de videyo sa, sèlman nou vle fè w wè reyalite ki genyen nan sa ki rele kriptomonè sa ki se Bitcoin. Pa sèlman Bitcoin ki se yon kriptomonè kote ke m konnen ou ka pa ka jwenn 62 000 dola pou achte yon grenn Bitcoin, men menm lè ou te gen 50 dola, ou kapab achte Bitcoin. Ou kapab envesti nan Bitcoin. Kèlkeswa mwayen ke ou te genyen an, e sa vle di pa gen, pa sèlman se moun ki gen milyon yo ki kapab, men a 50 dola avèk 100 dola, ou kapab achte yon ti kal. Paske ou kapab achte 0.00001 Bitcoin, ou kapab achte alèz sa. Sa vle di, ou menm ou pa epanye, ou menm ki pa gen kòb ditou, ki pa gen lajan ditou, ou pa epanye, ou kapab toujou pase, ou kapab toujou tante chans ou nan envesti yon ti kras monnen nan sa ke ou genyen, nan sa ke w ap rantre nan kriptomonè. Kriptomonè ki pa sèlman Bitcoin, men se Bitcoin ki plis popilè. Jounen jodi an, e nou kapab wè anpil gwo store, anpil. gwo foutbolè e kòmanse mande pou yo peye yo, yo kòmanse aksepte Bitcoin nan. Paske Bitcoin nan ap pran valè, lè n pran le ka de eBay, eBay fè konnen ke li deja aksepte Bitcoin. Kòm nou kapab wè, eBay se yon gwo store, yon gwo platfòm ki pèmèt ou achte e li pèmèt ou vann tou sou li. Donk, se trè trè koni e m panse ke anpil nan nou menm k ap gade videyo sa a, nou konn achte sou entènèt la, nou konn achte sou store sa a, online sa a, ki se eBay. Donk, gen nan nou tou ki vann sou li tou. Donk, paske li bay aksè pou moun vann. Li aksepte Bitcoin pou moman n ap pale la. Sa vle di Bitcoin nan, li menm l ap pran valè l de jou an jou, paske tou dènyèman yo la nou t ap swiv nan yon jounal kote ke tout bank Etazini trè byento pral aksepte Bitcoin. Pral aksepte Bitcoin. Nou pa sèlman pale de Bitcoin, men nou vle pale de kriptomonè an swa sou chanèl sa. Pa bliye, ou menm ki pako abòne ak chanèl la, pa neglije fè sa. Bitcoin nan se menm jan w ap gade la a, w ap gade grafik lan la, se konsa li ye. Se monte desann, monte desann, e konsa tou ou menm ou kapab fè ti bagay. Donk, pa bliye abòne ak chanèl la pou w kapab genyen tout ti detay sou kesyon kriptomonè, pa sèlman Bitcoin, men Bitcoin se kriptomonè ki gen plis valè jounen jodi a, se ki kriptomonè ki plis koni jounen jodi a, se kriptomonè tou ke plis moun ap chèche jounen jodi a. De tout fason, gen anpil lòt ti kriptomonè tou ki kòmanse ap pran valè. E aprè Bitcoin nan, genyen Ethereum ki touswit aprè l, ki se yon lòt kriptomonè tou, e ki pa prèske touswit touswit, men li genyen, li vini aprè Bitcoin. Men Bitcoin nan bokou pli an avan ke Ethereum nan. Donk, nou panse ke aprè tout coin sa yo, gen lòt ti coin ki vann sèlman 50 santim, genyen ki vann 30 santim, genyen tout kalite pri ki genyen. Sa vle di, ou menm ki te rate Bitcoin, ki te rate Ethereum oubyen ki ta jije ke ou pa ka achte yo jounen jodi an, ebyen ou kapab toujou balanse avèk yon ti coin ki pi ba, paske gen anpil, anpil, anpil coin. Eseye zanmi m, m panse ke menm lè ou pa mete pil lajan, kòm anpil nan nou pè entènèt, e ou pa mete anpil lajan, men eseye, w ap kapab dekouvri kèlke reyalite e nan sa, nan eksperyans ke ou pral fè a. Paske sa n ap di w lan, petèt ou ka toujou panse se yon jwèt. Eseye, w ap kapab kòmanse konprann, e ou mèt kòmanse ak 100 dola, 50 dola, eseye pou wè, epi w a ban m rezilta. Pa bliye, poze kesyon ou ta renmen poze nan espas kòmantè, e pataje videyo sa a, e like, kòmante, bay opinyon w, e konsa nou menm n ap kontan pou n resevwa opinyon pa w nan espas kòmantè yo. Tchaw, tchaw, a la pwochèn. Rete toujou konekte ak chanèl la. Baw, baw.